konsa? Ou pa kite telefòn mwen yon souf menm? M pa ka rele w? Sa pou fè ansanm avè m w ap rele m nan? M di w esplikasyon an. Ki esplikasyon? Manti yo? Fò w tande m, fò w tande m. M pa gen tan m pran manti yo ankò. Cheri, m sipoze tande m. M ka konprann ke m te fè yon move sèman, but sou chèn ki te nan kou m lan. Bon, m byen kontan w sonje, m pa konn kisa l ap tann, li pa tou fò deja non. M ap toujou sonje, paske m pa konnen si se pa yon move bagay k ap swiv mwen. Wè, apati de jodi a, m ap tou retire l devan m jete l. Byen petèt li ka e sa m te di a k ap. Ou pa pote l ba ti limena wala. Kisa, cheri, poukisa? K ap bat kò l, k ap sal kò l la. Bebe, se te jis yon pastan. Jis yon pastan. Tande la, kanpe la. Sa w te di m la w t ap fè sèman menm? Nou pa bezwen tounen la ankò. But sa te gentan pase deja. Epi, ou wè sa k te pase a? Yon tès m t ap pase w cheri. M te wè si w t ap toujou renmen m. Kòman w ye? Mwen anfòm cheri. E ou menm? Byen anfòm la. Paske m. Ou pa t byen? Non, ou te gentan fè m fache. Sa w di ou te fache avè m? Egzakteman. Ebyen se pa fòt mwen. Ou konnen m pa fè w fache menm. Ok, apre sa. M konnen w gen apèl la deja. Mèsi. Prefere nou moute sa w la depi kounya. Ki kote kap pase? Prefere sa w rive kounya cheri. Tande lè nou fin marye. Ou konn sèl regrè m gen, se le fè ke m te gentan fè yon sèman sou viv pou m te viv ansanm avè w, pou m te ret ansanm avè w. Se pi gwo regrè m gen. E w konnen tou, m te toujou di w, depi w twonpe m, m ap tiye moun nan. Men m vin, lè m fin reflechi, m wè m pa stil de fi sa. Lè m ap gade tèt mwen, lè m chita m pran san m gade tèt mwen, m wè m pa sanble jan de moun sa yo. Yon moun tankou m. Si w kite m jodi a la, mwen renmen sa, se pou m ap pran yon gwo kou. Men pa kont, m ap jwenn nenpòt moun M pa kite w, bebe, retire sa nan tèt ou. M pa kite w. Ou wè m te di m t ap tiye moun pou ou, ou pa met sa nan tèt ou. Ou wè nenpòt moun ou vle a, ou vle, ou brase bilò avè fi ou vle. M pa gen kenn krim m pral fè, m pa gen menm vwa sa pou ou. Eseye konprann pa ou, men ou wè apati de jodi a, bliye m, bliye nimewo telefòn mwen, bliye kay mwen. Ou wè menm wout m konnen w konn pase, m p ap pase ladan l ankò jis pou m pa kwaze w. M ap evite w nèt. Men se pi gwo regrè m gen jan m renmen w, pou jan manman w fè m koulè bagay sa. Ou pa renmen m vre. Ou pa renmen m vre. Pa gen pwoblèm. An pasan, m pote yon bagay pou ou. Oh, bebe. Wi. Fè men jan avan. Ban m ouvri l, bebe. Non, poko. Kè m cho. Poko, bebe. Kè m cho, bebe. Ok, cheri. Ouvri. Ou renmen? Oh, bebe. M tèlman renmen l. Ou konnen depi madanm ou renmen l ou pa ka pa renmen. Bebe, ban m kisa w fè tout vyolans sa yo. Bebe, m pa renmen tande lè w ap di m sa. M toujou di sa. Depi m wè yon bagay, m renmen l se cheri. M konprann. Imajine w, imajine jodi a, telefòn, bagay, se ou menm. Pa kont, sa w ap di m la, m pa konn. Sof ke mwen mache m avè w, nou gen pa fè yon sèl. Pawòl emosyonèl k ap pale. Shit, chèn sa men. Toumante, mwen anprizone, pou mwen li reyèl, men l pa egziste. M santi m akonpanye, nan lespri m wi m marye. Mwen damou l tout bon vre, men lanmou pa fè m gras. Nouvèl sa fè m mal, mal, mal. Lanmou fè nou di mal, oh, mal, mal. Se mwen sa rive, men kisa m fè m ap priye. Pou valè moun ki egziste, pouki se sou mwen ou tonbe. M pa konn sa pou m ta bay, pou m ta fè l tounen. Jete. Se dlo limen balèn pou m saliminen. M anvi konnen. Lanmou se waw, pa bezwen kouwòn pou sa fè santi w se wa. Feeling nan tèlman gou. E la, w pa ka kite l ale. Chak ti souri se lò. Ouvè kè w bay lanmou plas pou janm vini ankò. Feeling nan tèlman gou. E la, w pa kite nèt ale. Ok bebe, ban m di w yon bagay. Jan ke m pran konfyans lan la, m pa kontan trayi. Paske m pa doute cheri, sof ke m vle pou m gen yon vi meyè. E m vle nou se yon egzanp, ok? M dakò. Ban m di w yon bagay. Si w konnen se ou menm ki retounen demen flanm lanmou anndan kè mwen. Wi bebe, m konn sa, men ou konnen pa gen lanmou, epi tou pa gen yon renmen pou moun nan. M pa doute de mari m paske m Dakò. Bebe, nou pa rete la non. Lanmou se waw, pa bezwen kouwòn pou sa fè santi w se wa. Feeling nan tèlman gou, e la w pa ka kite l ale. Chak ti souri se lò, ouvè kè w bay lanmou plas pou jayi ankò. Feeling nan tèlman gou, e la m adikte nèt ale. Ou fè m anvi viv amò. Ou fè m anvi di w I love you every day. Ou fè m anvi lè w di m baby, baby, baby. Ou fè lapli tonbe, m mouye. Pa ka konte konbyen m love ou. Pa ka konte jan m fin fou. Kote sa, gran may k ap pèdi. Kote w jwenn ak tout nouvèl sa yo nèg? Yo, pa baw manti frè m jwenn yon ti fanm m avèl la men. Ki rele Ley men. Solo m ap byen pase. Epi w vin la menm bonswa w pa menm di m menm. Epi w annik parèt ou kanpe. Anvan m ap pale. Ban m lapè m tande men. Kòman pou m ba w lapè w la? Kreyòl m pale. Ou ka toujou pale kreyòl men w pa pale kreyòl pou mwen. Hii, sa w di ou ap plede plenyen nan zòrèy moun konsa menm? Oh, kiyès ki pale konsa? Pou w desann ton sou mwen. Mwen pale de sa bebe, di m non, pa manyen m. Yo, pa manyen m menn, pa manyen m. Wè, kite m tou di sa. Fi sa sot rive talè a la, kanpe wi, m ap kanpe, kanpe. Ebyen m ap kite w mete je m. Oh. Ta fout toufe. Bebe, sa w gen chè. Pa manyen m menn, pa manyen m. Men premye fwa konsa pa. Fout pa manyen m. Mwen t ap kase ponyèt mwen gad jan yon gason brit. Oh! Fucking fè bagay madanm mwen kite m menn. Oh. Ap plede rele m, rele m, rele m, rele m. Poukisa? M kontan madanm ou kite m. Sa w wè sa, jan w t ap joure men m pa Pa manyen m! Byen pase. Yo, m te gentan di w sa. M te gentan di m pa p renmen w ankò men. Men son fanm m t ap pale avè l depi lontan. Depi menm lè m t avèk Tina menm. Men li pa t janm vle asèpte. Konsa menm, pandan Tina fin kite m lan, manzè vini sou mwen boup. Li di m sa, yo, fò nou ansanm. M di non, m p ap ka ansanm ak li. Bon, li premye reflechi, pa fè tèt di bòs. M asèpte. Wè. Fanm nan ban m bon sa. Anplis ankò, fanm nan ban m sa. Sa vle di, bagay yo, wi, Juliette k ap regle. Yo, m damou. M damou. M pa ta vle menm bagay la ta ka rive w ankò. Pa di w pa damou, men eseye mete blokis men gen. Yakou, m ap eseye jere sa. Enben, bro, m lage wi men. E mwen m di w, bay nan sou jan m pral depi ba la m Yo, poukisa w pral taye cheve yo la menm? Ah, monchè, ou kite bay yo, kabe yon ti kwi lòt semèn nan. Yo, kote madanm mwen m prale, m pap tèlman rete la menm. Enben, ale non papa, pull up non. Ya frè m. Pa manyen m! Se okazyon pou m avè w! Okazyon gen lajan. Vini cheri. Pa manyen m menn, pa manyen m! M di w non, non, non! Kreyòl m pale, non! Men poukisa tout bri sa yo? Se pa si m pa renmen w, Franchman, Pa renmen m ankò. Derenmen m, pa renmen m ankò, derenmen m. Derenmen? Vye fanm ou ale kite w. An bon, tande. Pa manyen m, pa pale avè m. Pa pale avè m. Yo wè, si m pa kite espas la pou ou la, l ap trè mal pou ou. L ap trè mal pou ou. Wè m pa. Ou pa wè w ap bat kò la m pa okipe w. Vye fanm ou pa fout menm bèl menm. Ou wè ou bèl ti sexy tankou. Men kwa sa fout tete madanm ou sa. Ou bèl. Fè djòl ou la de menm. Oh, m pè w? Gad on zen. Men kwa sa fout gwo fanm, fout gwo fanm ou sa w jwenn on ti sexy, ou pa menm kwaze a bèl sexy sa yo menm. On bèl black konsa. Ou ta byen kenbe m nan djed yo. Madanm ou se a fo cheve l abitye. Mawozo. Mwen mwen anprizone, pou mwen li reyèl, men l pa egziste. M santi m akonpanye, nan lespri m wi m marye. Mwen damou l tout bon vre, men lanmou pa fè m gras. Lè w jwenn lanmou se waw. Pa bezwen kouwòn pou sa fè santi w se wa. Feeling nan tèlman gou. E la w pa ka kite l ale. Chak ti souri se lò. Ouvè kè w bay lanmou plas pou jayi ankò. Feeling nan tèlman gou. E la m adikte nèt ale. Ou fè m anvi viv amò. Ou fè m anvi di w I love you every day. Ou fè m anvi lè w di m baby, baby, baby. Ou fè lapli tonbe, m mouye. Pa ka konte konbyen m love ou. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Bon, m anfòm, e ou menm? M pa twò anfòm. Sa ke m ap di w, dezole dèske m ba w randevou la, se paske m bezwen fè m ka pale w. E sa ke m bezwen di w. M panse w pa t ap bezwen m, e fason ke w te pale avè m lan. Se mwen k ap pale, mwen k gen bezwen. Men m gen bouch tou, e avè m w ap pale. Tou dènyèman, m konsyan ke m te kwati avè w, m te fè yon derespektan avè w. Men avan ke m di w sa m gen pou m di w la, m ap mande w eskiz. M ap mande w eskiz avan. E ou se inik moun ki ka fè m jwenn ak Madvin, epi ankò, ki ka fè l pale ansanm avè m. Si w kounya la, w ap gade yon koulè de ji, m nan vi selibatè menm. Pa kont, pa kenenpòt selibatè non, se mwen menm ki koz. Chita bon lari pou kont mwen menm. Tout sa, e nan pran pòz vakabon, pran pòz bon jènjan men. Madanm mwen kite m. Li kite mennaj mwen. Nan panse m te pi galan. Lè w jwenn lanmou se waw. Pa bezwen kouwòn pou sa fè santi w se wa. Feeling nan tèlman gou. E la w pa ka kite l ale. Chak ti souri se lò. Ouvè kè w bay lanmou plas pou jayi ankò. Feeling nan tèlman gou. E la m adikte nèt ale. Ou fè m anvi viv amò. Ou fè m anvi di w I love you every day. Ou fè m anvi lè w di m baby, baby, baby. Ou fè lapli tonbe, m mouye. Paske ou konnen mwen renmen ak Madeleine deja. M vle w konn yon grenn bagay. Avan w aji, fòk ou reflechi anvan. Paske si w te kite l, gon rezon ki fè w kite l. Dezole, m pa ka fè anyen. Kòman sa? Ouch Senyè, tout pwoblèm vin pou mwen. Men zanmi m nan ki te ka fè m kwaze avè l, men li di m dezole. Men m konsyan m pa t byen pale ansanm avè l, men m pa wè poukisa l ap imilye m ak Bin nan ankò. M tande l gen mennaj, se fò m pa konn ti fi sa tou. Mwen jou ke m te kwaze ansanm avè l, mwen m ap fè l kite nèg mwen an repo. Oh kounya la li lap imilye mi vye nèg sa m te kite m ak vin pou li a men jwenn mwayen li kite m kisa pou m fè nan ka sa senyè kwè kèk pousib ki nan mouda m. Pi kounya m an dèy la menn, m an dèy, gad kijan m abiye tou de nwa. Yow, Yon nèg k ap pran pòz vakabon menn. Yon nèg ki pa respekte madanm li. Kounya w wè la, ou wè la kijan m vin santi m la. Se mwen k koz menn, se mwen k koz. Yo, li te renmen m wi menn, li te renmen m. Li te renmen m pa kont, m pa t janm wè sa. M pa t janm wè sa an reyalite. Men poukisa se mwen menn? Yes, Eden. Kòman w fè rete yon tèt bon m pa di anyen. E pa pase pa konn. Wòch. Mi pa fè koken ladan. Pa fè koken. Ni, ni, ni. Pati. Wè? M koupe, m koupe. Men la m m gen, gen, gen. Ok. Non, non, non. 6. Epi m di 6. Ah ouais, so. Vin jwenn mwen. Pa ka konte jan m fin fou, oh baby M adore. Aprè ou pa gen de. Oh, e mwen k pou di w baby kijan m ere. Oh, it's okay. Oh, it's okay. Baz mwen. Poukisa? M ap jwe avè w. Ou pa renmen m ankò? M pa rete renmen w gade. Ou pa renmen m ankò? Ou pa renmen m ankò? Pou valè fanm m konn renmen oparavan, men poukisa, poukisa se mwen sa vin rive la? M ap pale pou kò m. Mwen menm Evens, m ap pale pou kò m menn. Yo, m panse ke tout ti jèn parèy mwen menn, te respekte mennaj yo, respekte moun ke yo renmen an menn, respekte moun ki renmen yo a. Kounye a sa k ta di sa? Antouka, m oblije aksepte men se lavi. M t renmen tout pèdi tout. M pa t anvi sa men si sa rive, m oblije dakò. E bonè l avan tou but m renmen l. E bonè l avan tou. Si l al chèche bonè l yon lòt kote, m oblije dakò men. M pa gen pou m kriye, m pa gen pou m kriye, m pa gen pou m rele tou men. M pa gen pou m fè fè nenpòt sa m vle fè la. Antouka, yow, m renmen l. Konnen m renmen l men m oblije dakò. Gad sa w pap ka fè. Ou pap sòti avè m ankò? Ou pap sòti, tande sa w di. Tande sa w di. Ou pap sòti avè m. Sansib. Hein? Sansib. Ou menm, on ti peti ou pa ka fè. Sansib, entèdi. Alo. Nade.